Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote Dragon Nwa bon sou Prepre, kote misye rive ap peze kou Prepre. Ebyen, aprè sa misye lage Prepre atè, ebyen misye panse l bon sou Prepre. Mezanmi nou pral gade ti leson sa pou yon moun aprann. Se pa paske w kòmanse ap bat yon moun pou w panse w bon sou li. Ebyen nan panse Dragon Nwa ke l bon sou Prepre, gade kote Prepre bon sou misye. Prepre chavire misye atè. Ebyen Prepre wonfle misye byen wonfle. Ebyen lè misye fin pran tout kou sa yo, misye ap prepare l pou l al transfòme an dragon, ebyen hayayay mwen se kote nou wè fè nwa vin triyonfe sou limyè. Ebyen premye fwa m wè yon bagay konsa kote Prepre bloke pouvwa dragon nwa, dragon nwa pa ka fè way, ebyen Prepre fini pa lage pye li. La n ap gade kote Prepre rive rankontre ansanm avèk FH. Ebyen gwo diskisyon pete. Ebyen FH di misye m pa piti ankò men pa w. Ebyen misye frape Prepre byen fò vre. Ebyen Prepre di misye mwen se wozo m ka plimen m pap kase. Ebyen Prepre ap avanse sou misye. Misye ap pare l pou l frape ankò. Ebyen Prepre lòk misye. Ebyen sètadi Prepre fè 2 gòl sou limyè nan yon sèl jou. Sa Bagay sa kòmanse rèd kisa nèg limyè yo pral fè pou yo debarase yo de pwoblèm sa paske li pa yon bagay ki janm rive se premye fwa se mèvèy syèk la pou yon bagay rive konsa pou fènwa bloke limyè ou menm ki ta renmen konn sak pral pase nan pwochèn epizòd la ebyen se ret branche pou pa rate anyen. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.